Pou nou kapab ansanm avèk nou, tankou jan mesye yo di sa, ke prezans nou isi an, se sou kesyon peyizan yo, nou konnen y ap vyole tè a yo, yo mete nou deyò, menm lè nou gen aksè pou tè a, se pou nou, nou gen yon nonb de tan n ap travay sou li, men anpil fwa oligak yo konprann ke tout tè se pou yo, se yo ki te pitit, m ta di papa Desalin oubyen se pou yo Bondye te kreye latè, se yo k gen dwa, menm si yo p ap fè anyen avèk tè a, le pli souvan yo kite tè a la, yo p ap fè anyen ansanm avèk li, men nou menm k ap travay li ki pèmèt ke lòt moun ki nan nesesite, lè yo ale sou mache oubyen moun nan vwazinaj la ta gen pwoblèm, nou kapab pase men pou nou kapab sove lavi yo. Anpil fwa yo pa ban nou chans pou nou kapab travay tè yo, enben se prezans nou la isi an, jan GAJ avèk POHDH te fè sa deja, yo te fè lansman nan Wanament, enben jounen jodi an, madi an nou te ferye, jodi a nou Twou di Nò pou nou kapab pale nou kòman ke GAJ avèk POHDH pran inisyativ, si ke gen moun ki vle mete nou dèyè, deyò, nou gon nonb de tan nou t ap travay sou teren an oubyen tè a rete la epi yo bezwen mete nou deyò pandan ke nou menm nou legal, yo menm yo pa legal, epi nou menm nou legal epi yo bezwen mete nou deyò pou yo kapab pran tè yo. Ebyen se rezon sa ki fè nou prezan la jounen jodi an pou nou kapab pale nou kòman nou pral ede nou, pou nou akonpanye nou, paske di moman ke sa fèt, nou menm depi nou pote plent nan GAJ, n ap jwenn avoka, n ap jwenn isye, n ap jwenn, m ta di monitè ki kapab akonpanye nou pou nou wè kòman ke nou kapab defann tèt nou, kòman ke nou kapab defann koz nou. Petèt pi devan nou pral konnen pi plis de sa toujou, nou pa vle kenbe nou twòp, ebyen se rezon sa ki fè ke nou pral pase jounen sa, tan sa, moman sa. M swete ke tout moun kapab patisipe ansanm pou nou wè kòman nou kapab atenn a objektif nou pou jounen an. Mèsi davans epi m tou swete nou pase yon bòn joune epi bon moman ansanm. Rapò Roucou an, moman an rive kounye a pou nou di sa ki esansyèl ki soti nan rapò 3 gwoup yo, gwoup Gasen, gwoup Roucou, gwoup Wòch Plat. Si n ta pran premye pwen an, tout gwoup yo, yo mete aksan sou òganizasyon, asosyasyon moun ki nan zòn yo k ap sibi menas oubyen moun yo ekspwopriye yo. Yo mete aksan sou asosyasyon sa a. Sa vle di ke yo wè nesesite pou ke Wòch Plat, fas a menas ki genyen an, pou ke Wòch Plat te gen dwa yo met ansanm, yo asosye yo pou yo reflechi sou menas sa, epi pou ke gon panopli daktivite ke yo ka rive fè fas a menas sa pou anpeche menas sa pa rive vin jwenn yo. Se pa lè kabrit la fin antre, w ap di fèmen baryè. Kamarad Julien, n ale pi lwen ke sa. Nou menm nou pa mete Wòch Plat sèlman an gad sa. Non, non. Men nou menm Wòch Plat nou vle asosye nou avèk tou le 3 seksyon nou, tou le 3 seksyon pou n asosye nou ansanm. Paske epe Damoklès la ki pandye a, li pa pandye sèlman sou tèt a Wòch Plat, men li pandye sou tèt komin Twou di Nò, li pandye sou awondisman an, li pandye sou depatman an. Paske lè echèk la kòmanse Wòch Plat, l ap pral vin deklennche nan tout komin nan, e tout komin nan pral sibi echèk la. Sa vle di ke nou konnen lè atoufè sa yo rive nan komin nan, sa vle di ke y ap pral di moun Gasen ou pa ladan l, y ap pral di moun Roucou ou pa ladan l. Okontrè, n ap pral ba w travay. Men si moun Gasen, moun Roucou konnen echèk Wòch Plat la se echèk pa yo ke l ye tou, yo p ap fè asosye malfektè ansanm avèk yo menm. Paske y ap pral ban nou anpil òf, yo pral fè nou gwo òf e y ap ban nou garanti vre. Lè pase y ap pral di nou y ap pral ban nou travay, gen moun ki pa poko janm travay, ki poko janm gen chèk. Yo pral di monchè w pral gen chèk, yo pral di m ap pral fè w pati, m ap ba w machin, m ap ba w kay. Men konsidere ke machin sa yo y ap pral tounen kontre ou menm. Paske lè kò gang moun ki soti nan seksyon an, yo pa gen kote pou yo rete kounye a, yo vin fòme yon kò gang. Paske gen yon pakèt. dezarmman, yon seri de gang ou wè ki vin pran nesans nan komin nan kounye a oubyen nan peyi a, se pa pou di se moun vil la menm yo ye non. Se moun ki soti lòt kote, konprann, kounye a ki vin pran nesans anndan vil la. Gon seri de deriv k ap pase Toudinò la. Se pa moun sant vil Toudinò menm non. Men se moun ki soti byen lwen. Moun sa yo pa gen travay pou yo fè, yo pa gen kote pou y al chache yon manje, yo pa gen kote pou y al chache yon zaboka, yo pa gen kenn, yo pa gen metye nan men yo, enben se nèg sa yo avèk zam alamen kounye a, lè w kouche nan kabann nan w lannuit k ap mache reveye w, k ap mache louvri pòt sou ou. Ebyen kounye a si bagay la vin dejenere pou Wòchplat, w ap wè bagay la vin pi mal pou tout komin nan. Ebyen se sa k fè nou menm ansanm, nou dwe fè yon feso ansanm, yon chèn solidarite ansanm pou nou batay kote tout atoufè, tout moun k ap vin jwenn nou pou e fè eksplwatasyon min nan komin nan pou nou kapab di non, nou pap dakò, non pou nou kapab kanpe min kontre tout eksplwatasyon min metalik nan komin nan. Ki tire la. Rezolisyon sa yo se rezolisyon ke nou menm nou pral travay avèk yo anplis e pou nou kapab wè ki kote nou kapab mennen yo pou nou jwenn mekanism pou travay ke nou vin fè a li kapab yon travay ki efikas. Sètadi, menm jan n ap chèche mwayen, nou vin jwenn ou pou n di w sètase, fò w fè sa w gen pou fè pou frennen sitiyasyon ke peyizan an ap viv la, enben nou menm bò kote pa nou tou, pou n kapab rann travay la plis efikas, enben rezolisyon sa yo nou pral reflechi sou yo, travay sou yo, pou nou konnen ki kote nou kapab ale ansanm avèk yo. Paske menm jan nou di nou vle fè yon tole lokal, se sa k fè nou vin mobilize w la a. Nou vle fè yon tole nasyonal, sètadi mobilize tout depatman yo, e yon tole entènasyonal, sètadi rive nan lòt peyi etranje yo, pou n di ki rekou, ki solisyon yo kapab ede nou jwenn a sitiyasyon sa a. Donk fè nou fè deba yo pou nou jwenn plis limyè, plis eklèsisman pou nou kapab ouvri chemen an pou nou pase. Se sa k fè menm seksyon wi tou nan desizyon ke nou pran an, nou mande pou tout moun kontinye mete tèt yo ansanm, nan mete tèt ansanm, lè sa n ap anpeche oligat yo, nèg machann peyi yo, nèg ki gen lajan nan men yo, tout enperyalis yo, lè yo fè konplo ansanm avèk entènasyonal la, pou nou anpeche yo, a chak fwa ke yo vini pou yo vini pou yo pran tè an nou, y ap konnen teren an gen mèt, gen moun ki òganize, yo p ap ka fè anyen ladan l ankò. Ebyen ok, se ti pwen sa m t ap ogmante. Pa gen lòt moun ankò? Alò, sa m kapab ogmante, byen ke Roukou di yon pati ladan l, men se ta va kanpe min kontre tout esplwatasyon min metalik anndan peyi a. Se kanpe min kontre tout esplwatasyon min metalik anndan peyi a. Paske sa a se detwi l ap detwi anviwònman an, se detwi l ap detwi peyi a, se detwi l ap detwi nati an. Epi, fòk nou mete yon mizangad nan lye kote nou ye yo, kont tout etranje k ap vin achte tè nan kominote kote nou ye yo. E se youn nan bagay ki fè jounen jodi an, peyizan pa ka achte yon moso tè. Paske m sonje lakay mwen, bon, papa m gen yon tè a li te achte pou mwen menm avèk yon gran frè m, ki te koute 300, 300 goud achte l avèk apante l. Aktyèlman la, m pa wè ki pye bwa, bwa blan, m ap bay fè w kado pou, bon, m pito fè w kado, m di w fè w kado, tankou m jwenn yon zanmi m ki gen pou marye, m di monchè, sa m ka fè pou ou, m ap fè w kado 2 pye chèn. Men m pa ki pye bwa nan tè a m pral fè w kado pou 300 goud. Ou konprann? E m pa gon fèy planch m ap ka fè w kado, si m ta siye m ap ka fè w kado nan 300 goud. Yon fèy planch wi. Tandiske, yo t achte tè a avèk apante l nan 300 goud. Jounen jodi an, akoz de menas sa ki gen nan zòn nan, ebyen gen anpil nèg ki soti Pòtoprens, Menm si se nèg zòn nan yo ye ki pa sonje se zòn nan la, depi w louvri bouch ou di w gon tè k ap vann la, ebyen se nèg sa yo ki voye lajan an ameriken pou achte tè sa. Sa fè malere ki nan zòn nan pa ka jwenn tè pou achte nan zòn sa. Alò sa vle di ke nou dwe kanpe min kontre tout moun tou k ap soti lòt kote pou vin achte tè nan kominote.